Hello, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Timoun, jan nou wè l lan la, n ap gade m la, m ap monte la, nou wè m. M pral kay G-Max. M pral kay G-Max lan. Men, nou konnen Loulou se zanmi m, m pral kot Loulou. Men li pa konnen si m ap vini. M te di l m ap vini lakay li an, men mwen pa di l a ki lè m ap vini, li pa konnen si m ap vini. Men timoun, ban m tou fè intro a la, m pa vle pou m rive anlè a. Kounye a timoun, m pare m pral prank li. M pral prank li, m pa konnen. M pa konn kòman m pral fè, kòman m ap fè, men m garanti nou, m pral prank li timoun. Oh! Hey! M pa konnen non! M pa konn sa m pral fè non. Sèlman pa bliye timoun, pataje, abòne. Timoun, sipòte videyo a pou mwen. Silvouplè, ok? M pa konnen. M pral rive nan kay la la. Li pa konn si m ap vini. Ok. Genlè gen bri. M ap sone. M ap sone timoun. Bonjou. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Hey, Loulou la? Wi, li la. Kote l? Li anndan chanm li. Pale w, pale w. Timoun, li anndan chanm li. Ban m di w bagay. Timoun, yo di m Loulou anndan chanm li, men se Briana m jwenn. Tifi G-Max lan. Ou konn sa m pral fè la? M pral prank Loulou. Ou tande? Li konnen m te gen pou m te vin la, men li pa konnen si se koulye a m ap vini, li pa konnen kilè m ap vini. M bezwen, m pa konnen kòman m pral fè pou enstale kamera anndan chanm li an mwen. Ou tande? M ap ba w kamera pou enstale l, m pa konnen. Antoulèka, m ap kanpe videyo a la, tande? Epi, w ap rele l pou mwen, oke? Ok. Woy, etenn van. Vini, vini. Timoun, Loulou al benyen. Pandan Loulou al benyen an, m vin avè Briana anndan chanm nan. N ap fin enstale kamera, n ap sòti deyò. Pou l pa konnen si n te vin nan chanm nan. Pandan l al benyen, mwen m te chita deyò a, m tou di Briana vin enstale kamera. Hey, fò s on kote pou l pa wè l. Li pa konn fè prank anndan chanm sa deja? Non, m pa konn. Sa w panse la? Ou panse si m mete l la, m ka mete rad sou li, pa vre? Timoun, nou wè kote m pral mete l? Anndan plaka. Pa gon lòt, fè rapid. Pa gon lòt kote. M mete l la. Ki bò la? Ok, la l ap pi bon. Timoun, m pral mete l la talè. Talè, ban m wè. Talè wi. Talè, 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 talè. Talè wi. Hey. L ap wè l, l ap wè l. Talè. Prete mwen yon bagay met sou li. Sa w panse? Sa e mayo l pa vre? N ap ranje l sou li. Vin kenbe sa mwen, vin kenbe sa pou mwen. Kenbe sa la. Talè. Wi, l ap bare kamera. Non, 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 non. Ok, ok. Ok, kite l la. Li bon. Li bon? Ban mwen. Ey, ou konn ki prank m pral fè sou li? M pral di l konsa m renmen G-Max, pou l pa al avèk G-Max pou mwen. Kounye a la, nan prank lan m ap di konsa m rele w. Epi lè m rele w m ap di konsa, si w pa renmen m pou pa pran w. Konprann? Di non m pa renmen, papa m pa renmen fanm ki chèch, papa m pa renmen sexy, e fanm gwo bouda papa m renmen. Epi m ap ba w pawòl, m ap di m renmen w, m ap byen viv ansanm avè w, men m fout renmen papa w, sesi sela. Ou tande? Hey, n ap kite l la, n ap kite l wi. Timoun m oblije kite kamera ap mache, mwen menm m ap sòti, paske m pa vle si m kanpe kamera, si m kanpe kamera, epi lè l vini m p ap ka vin nan kamera ankò. Ok, ann sòti aprè sa m a vini. Briana? Di Monique rantre mwen, silvouplè. Fè yon nik antre mwen silvouplè. Ok. Hey, depi maten sòt leve ou potko veye? Ah, m tap dòmi konsa. Sa fèt. Chita. Fanm, Brianna te met valiz anndan mwen wi. E vre? M te nan douch. E vre? Kabann nan tèlman wo. Si w di w ap tonbe sou kabann sa a. Tankou se asansè. Tèt chaje. M pa renmen kouche sou kabann wo konsa non. M pa renmen kabann ki pla pla pla. Chè kabann sa tankou se de kabann. Anndan kay ou a cho. Anpil. Tèt chaje. Tout lajounen m oblije ap benyen. Sa w bèl konsa. A bon ki pou ou. Ou vrèman bèl. Jis pita m t ap vini la wi, ou wè m pa menm di w si m gentan pran machin. Jis pita m t ap vini. E wè. Kounye a m di ah bon m vini bonè, konnen. M di bon m vini bonè pou m ka ale bonè. Jan w bèl la ou ta sipoze ap mache a sekirite. Ou pa konnen kot sekirite m nan? Wi, kote l? Li rete nan, li rete nan ti komik. Ou konnen lè l vini la l ap pede nwi w. Timoun ba yo renmen anpil wi ti komik. Ahen. Oh Loulou, anndan chanm ou an cho anpil. Anpil, anpil, anpil. M pral toufe. Ah! Talè, ban m wè si m pa jwenn yon bagay. Sa w pote pou mwen la? A m pote pou ou. M pa pote anyen. Sa w regle menm pandan 2 jou m pa wè w yo? Nou la. Ou genlè potko janm leve depi maten. Ou potko leve? M just leve, m fon ti benyen, aprè sa m vin kouche ankò. M te nan telefòn, dòmi pran m. Ah ah. Kounya la m apèn leve la, lè w m sot nan douch la. Kot G-Max? G-Max nan lari. E vre? Tèt chaje. Sa k gen menm? Apa m la m poze m. Kon vin la m panse yon ti bagay ou pote pou mwen la. Ah ah! Mwen lakay mwen tèlman fè chalè. Anmwey! Menm dlo pa rete non, tout lajounen moun ap bwè dlo. Yon galon dlo, se byen rapid wi, sa fini. M ta fè w mete van mwen, men m tèlman santi m gon grip, m pè van. Men Abiz konnen sot nan cho tou vin pran van sa e pa fè w malad ou ye. Si ou deja gripe. Sa pa t ap deranje m non paske m gripe a, van pral fè m plis bagay. Ya. Ah, G-Max nan lari, li sòti lontan? M pa konn depi kilè li sòti, konnen m t ap dòmi. Tèt chaje, mwen k panse m vin la m ap wè l. Paske mwen a G-Max, ou ka wè G-Max, si m ap dòmi la, G-Max sòti m pa konnen. Se lè nan lari, l ap ekri m kanmenm. Mwen menm tou, si l ap dòmi tou, m sòti aprè sa m ekri l. Ok. Tèt chaje. Jan m anvi wè G-Max la. E vre? Ebyen ou pa gen chans. M panse avan m ale l ap gentan vini. Bon, m pa konnen, m pa konnen sa pral devan paske m kwè li gen tounaj avèk Cyber, m pa konnen si nan tounaj l ale. Jodi a? Ya, m kwè sa. Men lè w ap vin la. M pa konnen, konsa tou m pa konnen si l ap rele m pou m vin jwenn li nan tounaj la tou, m pa konnen. Tèt chaje. Sa w panse di w? Oh, on bagay m bezwen pou fè mwen wi. Sa l ye la? Konnen m prè pou m rann ou nenpòt sèvis. Depi l posib. M pa vle ou panse anyen mal de mwen. Mwen m konn kòman m ye, m s on moun, m on ti jan m kare. Konprann? Yeah. Petèt on moun gen dwa pran sa nan yon lòt sans, men si ke mwen gen yon bagay pou m di yon moun, nenpòt jan sa te ye an, fòk mwen di l li, ou konprann? Sa li, mwen m kare tou wi pafwa. Eh, ou menm! M timid tou wi. Anben sa m ta pral di w, jan timid sa. Men depi wè m di yon moun yon bagay kòmsi m wè moun nan pa agreye m, bon pou mwen m santi moun nan fè m wont. Ok. Tèt chaje. M pap ka rete la, m pral deyò wi. Ou menm di m bagay la. M ap di w li wi, ou konnen gen bagay ki pran tan. Ou konn sa m gen pou fè mwen, m ap tou di w bagay lan jan l ye a. M te bezwen pou w pale avèk Gmax pou mwen. Ok, tankou pou l mete w nan pwojè sa ke l pral fè a, ou di mwens ke l fè w jwe nan pwojè pa Cyber a. Paske m konnen se yon aktris ou ye. Sa w ap di konsa, e pa sa. Non, m ap swiv ou lontan, m ap swiv ou lontan, m wè w vrèman gen talan. Si se pou pwojè a, m t ap di l m ap jwe nan pwojè l la, e pa sa. Di yon bagay. E, m wè Mamina fè yon videyo avèk Gmax. M pa konn si se la l fè l oubyen si w te la lè y ap fè l lan oubyen si w gade l sou YouTube la. Sa k gen ou renmen videyo, konnen m pa pa gade l. Èske ou renmen videyo a? Èske videyo a rive sou ou? Sa k pase menm? Videyo sa tèlman rive sou mwen, li vide dlo sou mwen, byen l byen. Ban m non. Amwey! Gen de bagay petèt ou ka pa remake yo de mwen menm, si m pa fè w santi sa tou, ou p ap konnen yo. Paske gen de bagay ki rete pèsonèl, ou konprann? Sa k pase, ou te gen kòmantè pou te fè de videyo a, ou pa t fè l kòmsi atravè Non, mwen menm depi m ap gade yon videyo, ou jis kòmsi w ap pataje kòmantè a ansanm avè m? Non, se pa kòmantè, kòmantè videyo. M t ap fè l anba videyo, men m di w sa e bagay pèsonèl. M ap gade yon videyo, epi jan m ap swiv lan, jan tout moun te atann ke Gmax avèk Mamina yo ansanm, on dirè ke e pa vre. Ban m verite. Yo ansanm ou pa? Sa k pase? Sa k pase? Non, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Èske yo ansanm ou pa? Non, jiska mentnan, ki sa k pwouve w? Paske m wè moun yo toujou ap byen pase, ou konprann? Men sof ke m konnen. Non, tande sa m ap di w lan. Nan videyo an, tout moun gentan wè ke yo pa ansanm. Paske, m wè pandan l t ap pale, li di Gmax konsa, si ke li ta vin gen yon fi, li mete fi an nan kay, èske l ap pran timoun yo pou l mete nan kay lan? Gmax te di, bon, li menm se sa l ta renmen, ke si l avèk yon fi pou l anbrase tout pitit li. Nòmal, si m gen yon fi m avè l ou pa renmen pitit mwen, sèke w pa renmen m vre non. Li pa di l pa renmen timoun, li pa di l pa renmen l non. Mamina pa di l pa renmen pitit timoun li yo, w ap konprann sa m di w. Si Gmax sa gen 10 timoun, menm lè Gmax sa gen 10 timoun, depi Mamina renmen nèg la, li sipoze pran tout lè 10 timoun yo mete bò kote l, paske se li menm ki vin reprezante manman timoun yo. Ya, se li menm ki ta poze Gmax kesyon an, Gmax reponn, men li pa t opine. Mwen menm, franchman, depi lè m ap swiv Gmax, m s on moun ke m te vrèman apresye l. Ya bon, yon aktè tankou Gmax, gen anpil moun ki apresye l. Sa va depan, gen moun ki apresye l, ki renmen atis lan, fason l jwe, fason li eksprime l tou sa, mwen menm e pa sèlman sa. Èske se aktè yo renmen ou di mwen se pèsonaj la w apresye? Mwen renmen aktè an, mwen apresye aktè lan, men pèsonaj lan an swa mwen renmen l. Mwen renmen wè l. Bon, pou m byen di w Loulou. Gmax son bon gason li ye nèg saj. Ban m di w yon bagay. Kòm si m wè Mamina li pa sou renmen avèk Gmax. E m ap gade yon nèg tankou Gmax, se pa moun ki pou ap gaspiye, ki bezwen fi k pa ka jwenn li. E mwen menm, ou konnen m p ap kache di sa, m renmen l. M renmen l paske m pa gen mennaj, si li menm li bezwen yon fi, li pa genyen l. M just di konsa, m ap pale sa avè w pou ka di l sa mwen. Kòman w renmen l? Kòman w renmen l lan m pa konprann. Respè w fè Loulou. Kòmsi w renmen l pou mennaj oswa? Ya! Kòman e mwen, kòman pou mennaj ou a? Ah ah, ou pa konprann sa m di w lan? M pa byen konprann, eksplike m byen pou m konprann. Ah, Loulou, w ap pran pòz timoun piti avè m la, m pa okipe w. Kòman, kòman w renmen Gmax sa, m pa konprann. Paske m renmen l. M renmen l. Te m di w, dat ou sou rezo ansanm a Gmax, e Gmax ap swiv ou, w ap swiv Gmax, sa vle di m panse se pa pa kounya la a m vin ansanm avè w la pou w ap vin di m ke w renmen Gmax. Sa ka rive m potko ka di l sa, dayè sitou Mamina mwen m te panse yo te ansanm. Men se reyaksyon sa m vin ap gade la ki fè ke mwen wè yo pa ansanm. Epi Mamina fè yon videyo tou, li di konsa ke l poko prè pou l fè relasyon, mwen menm m prè. M prè se just yon moun ki serye m poko jwenn mwen menm. M prè. Kounye a m di ok m ap di w sa, m ap di w sa pou w ka di l sa mwen. Si w pa vle di li m ap pral di li dirèkteman paske m se yon moun ki dirèk. Mwen menm poukisa w pran m la menm? Kòman sa? Ou selibatè, m selibatè, a vre? Kounye a la mwen menm kòm gason, se pa mwen pou pase. Pa mwen pou pase pou m al di Gmax konsa, ou renmen Gmax. Se kouzen w, se zanmi w. Ya, sa se pwoblèm. Pandanstan mwen menm, mwen m la m byen apresye w paske m pa gen moun nan vi m e ou pa gen moun nan vi w. Ah, ou serye Loulou? Ou konnen m pa renmen nèg nwa. Ou konnen m pa renmen nèg nwa. Ou pa renmen nèg nwa. Petèt se pou premye fwa m di w sa, men m pa renmen nèg nwa. Mwen m pap ka pase krèm paske mwen m vrèman renmen koulè m nan mwen menm. E Gmax? Gmax li wouj natirèl. Anbyen sa, m renmen gason ki wouj. Sa m pap ka pran nan menw. Afè bagay pou mwen menm pou m al di Gmax ou renmen Gmax sa, sa jamè. Sa son bagay Loulou serye? Non, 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 wè si e pou sa, yon moun te mèt di m enbesil, m tout bagay, sa m pap ka, m pap ka, m pap ka rann ou sèvis sa. Anbyen Loulou, ou gen santiman pou mwen? Ou gen santiman pou mwen? Oh, yon moun tankou w m pa ta gen santiman pou ou? Epi tou, dotan plis, dotan plis, Gmax, tande, Gmax pa renmen fanm nwa. Gmax ankò pa renmen sexy. Gmax pa renmen fanm nwa? Gmax pa renmen sexy. Oh. E ou menm kap fè chwa pou li? Ou kap fè chwa pou li? Ou ta vle kòmsi mwen menm a Gmax, kòmsi m pa konn kèk ide de Gmax, Gmax ou pa konn kèk ide de mwen? Bon, sa ka rive ou gon panse, men imedyatman, paske wè mwen menm, tout moun toujou ap di m yo renmen jan m ye a, paske m son sexy, m jwenn anpil gason ki renmen m, men se byen domaj. Imajine w, wè Mamina wouj. Loulou. Li ki Mamina, Mamina a fè fake li kòmsi ap fè nèg la pase mizè ba Anben se sa mwen m pap fè l pase mizè. Paske mwen menm jan m wè G-Max ap pale m wè son moun ki son ki bezwen yon relasyon serye. Mwen m bezwen yon moun ke l renmen, yon moun ke l renmen. Sa k di w li pa renmen m? Chak, tande, men G-Max ap rive sou ou deja, nèg la gen santiman l pou moun wouj. Nèg la e fanm wouj li renmen, nèg la pa renmen sexy. Sa k di w sa? Se mwen k renmen sexy, G-Max pa renmen sexy. Ah ah! Ah! Anben pa gen pwoblèm, ou wè si w pa vle fè sa mwen, mwen m ap rive sou li dirèk. Non, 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 sa, non, non, non. Ah wi, m ap rive sou li dirèk. Tande, pou kiyès ou vin la? Pa pou mwen menm ou konn vin la? M vin pou tout moun cheri, pou tout moun. Se pou mwen menm ou konn vin la. Kounya la, w ap di m konsa, wi, bagay. Si se te pou ou sèl, m t ap vin la souvan. Mwen menm m byen renmen timoun yo, sitou Briana. Briana, yon bèl ti pitit, li trè saj. Nòmal, m pa gen pwoblèm avè w ka apresye timoun yo. E si timoun yo renmen m pou papa yo? Si timoun yo renmen sans mwen, yo renmen m pou papa yo? Ah, timoun yo pa ka fò ansanm avèk papa yo. Ah ah, timoun yo kapab. G-Max pa renmen fanm nwa, li pa renmen sexy. Ban m di w yon bagay, Loulou. Èske w pa konnen gen yon pakèt moun ki fè yon bagay epi yo fè l pou timoun yo? Bon, ou pa konn mizik pou timoun yo? Sa vle di gen de bagay moun nan pa ta sipoze fè, kit li te manman, kit li te papa l fè pou timoun yo. Sa fè lontan ke depi G-Max bezwen yon moun kòmsi ki pou rantre nan vi l, men se yon moun ki renmen l e l renmen moun nan, yon moun ki pran lòt. Mwen renmen l, m ap swiv li lontan, m pa wè kiyès li ye. Ou ka renmen l li menm li pa renmen w. E pa ou k wè sa Loulou, kòman w fè w renmen m ou menm? Ebyen mwen menm se mwen menm, mwen renmen sexy, m renmen black. Amwey! Ou wè moun ki gason wouj yo renmen fi nwa. Enben G-Max li menm sa li menm li resi pa renmen fi nwa. Li just poko jwenn moun pal lan cheri. G-Max pa renmen fi nwa, li pa renmen sexy. Li poko jwenn fi nwa ki atirel lan. M di w sa deja G-Max pa renmen sexy. Ok, èske w wè Mamina G-Max renmen an e sexy? Tout tout. Sa wap vin di la a? Wè Mamina wouj epi Mamina epi G-Max pa renmen fanm ki tèlman wo bay. Mamina pa wo, Mamina kout. Mamina Mamina kout wè Mamina yon ti fanm kout li ye. M pa wè kout kout non mwen menm. Epi nou wè Mamina wouj. M ka wouj tou. Si l di m se fanm wouj li vle mwen m vle l m ka wouj. Kounya kòman w tap santi w avèk bèl koulè sa w genyen an. Dayè m renmen w jan w ye a. Epi kounya la poutèt yon nèg ou renmen ou pa menm konnen si nèg la ap renmen w menm pou ta vin chwazi pase krèm pou vin wouj. Kòman w tap santi w? Loulou dim m serye nan sa map diw lan la m serye. Non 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 jamè jamè wè siw konnen se pou Gmax wap vin la kòmsi met nan tèt ou kòmsi ou renmen Gmax ou di mwens poum pale a Gmax pou ou si se pou sa ou pa bezwen vin lakay mwen. M pa gen pwoblèm m pa gen pwoblèm si se pou sa m pa bezwen vini m pa gen pwoblèm. Kounya ou rete konsa mwen k fè w vin la. M pa gen pwoblèm Loulou. Ou pa fè m vin la paske ou pa t met baton sou mwen pou m vini la ok. M dakò men koz mwen menm ou vini. Tande ou pa met baton sou mwen pou m vini la. Se pa ou menm k al leve m lakay mwen ki pran m ou plwaye m ou vin depoze m la. Se mwen menm ki vin la. Sa vle di. Èske w te konnen m t ap vin la nan lè sa la? M pa t konnen. Anbyen. M te di w m ap vin la men e pa nèk ou wè m rete la m vini. Sa vle di tout lè ou konn ap pale avè m jan ou konn ap pale avè m la. Sa vle di se pou te rive sou Gmax. Se sou Gmax ou ta renmen rive? Egare w ye? Depi lontan m te konn di w tout bagay sa yo? Ou pa t konn di m yo. Ban m di w, pandan w potko ka Gmax lan m te konn ap pale avè w, èske m te konn ap di w m anvi wè w, m sezi m sela, chak jou m konn ap di w m anvi wè w, m sezi, mwen k konn t ap leve vin lakay ou? M pa janm panse se pou Gmax. Ebyen. Non, nan sans sa, m p ap ka, wè, jamè m p ap ka rann, m p ap ka rann ou sèvis sa. Sa k fè w p ap ka rann mwen? Wè jan m apresye w? Ou pa bezwen apresye m ankò. Si w pa ka fè sa mwen, ban m di w yon bagay. Ou selibatè, m selibatè, toujou ap ban m konsèy, m ap ba w konsèy. Ok Loulou, ou pa bezwen ban m konsèy ankò. Tout konsèy pou ta ban mwen la, bay Gmax yo, ke mwen menm, di Gmax m renmen l, m renmen l a mò e fou menm. Monique, m ap bay Gmax konsèy pou m ba li. M pa ka bay Gmax konsèy kòmsi de yon moun ke m renmen pou Gmax ka vin renmen moun nan tou. Ban m di w ankò, ou renmen m depi w pa t janm di sa, w ap pran pòz timidite, Sa ka rive m ka potko di w li, men m panse w te, fò w te ka wè sa tou. Kòman fò m te ka wè sa? Fason m konn ap pale ansanm avè w, ou pa t gentan wè m renmen w? M pa t wè sa non. Depi kilè gason te konn byen avèk fi konsa? Pou fason w wè m toujou ap, chak maten fò m toujou rele w bonè, midi fò m toujou rele w pou m mande w èske w manje, depi fon lè pou m mande w èske w dòmi. M panse dènye apèl la se mwen ki toujou ba ou l pou m di w bòn nwi. Sa vle di ou pa t gentan wè m renmen w? Loulou, ban m di w yon bagay. Ou wè, si se ta, si se ta ou menm ki ta yon baryè pou m pa ta gen yon relasyon avèk Gmax, premyèman, amitye an ap koupe, e rankont mwen menm avè w ap difisil ankò. E, wè, menm Gmax la tou, si Gmax ta aksepte pou l ta ansanm avè w, m ta prefere tou enmi a Gmax. Ou wè jan nou patnè? Depi nou timoun nou zanmi. Ou gen vi pa w, G-Max gen vi pa l. Non, m pa, tande, m pa, G-Max granmoun, ou menm ou granmoun. M pa kwè G-Max ap fè m yon bagay konsa. M konn ap pale ansanm avè w. M konn ap pale avè w nan telefòn pafwa. G-Max konn la wi. G-Max konn mande ak kiyès w ap pale konsa. Ki pwoblèm? M di a Monique m ap pale konsa. Epi, sa k pase? Sa s on pwoblèm? G-Max di m konsa, a ou mize pou ta fi sa deja. Bagay m di a konnen li selibatè, m selibatè vrèman, mwen poko. M di pou byen di w, tout alèz vre nou alèz la. M poko janm di m renmen l non. Men, reyaksyon m pwouve ke m renmen l. Ban m di w yon bagay. Ou wè depi jodi a, afè selibatè lan, ou te konnen m selibatè, ou mèt retire panse sa nan tèt ou. Ou pa selibatè kòmsi pou mwen menm? M pa selibatè, ou pa bezwen, m pa konnen, pa poze m kesyon. M just mande w yon sèvis, ou pa ka fè l, men. Monique, tande Monique, Monique, retire, tande Monique, retire sa nan tèt ou. Rele Briana mwen baz, rele Briana mwen. Rele Briana mwen. Briana! Briana! M pale w. Mezanmi, kòman w t ap santi w la menm? M pa kwè w t ap santi w ou t ap alèz non. Mwen menm ki mennen w nan kay tout moun konnen. M pale w, m pale w. Bon m di w, ou pa bezwen di l anyen, se mwen ki ke di rele l pou mwen. Bon m di w yon bagay, fèmen pòt lan pou m pa bezwen tande sa w ap di. Lòk pòt lan. Briana, bon m di w. E mwen k ap pale, se mwen k ap pale, se mwen ki ke di rele l pou mwen. Briana, èske w konn ki stil de fi papa w renmen? Wi, m konn ki stil de fi li renmen. Ok. E Ou konnen m ap swiv papa w lontan sou rezo a. Men s on moun ke, ki te toujou rive sou mwen. Aktè lan rive sou mwen, pèsonaj lan rive sou mwen tou, konprann? Epi, kòm m wè li te vrèman fokis sou Mamina, e jan m ap swiv, Mamina poko prè pou l fè yon relasyon. E G-Max se gason l ye, moun nan bezwen yon moun vrèman pou l fè vi. Ou konprann? Mwen menm m pa genyen moun. M pa gen moun, e m bezwen. Ban m di w bagay, pe la, ou mèt pe la Loulou, kite m pale. Paske m gentan konnen sa w ap di la p ap pase. Sa w vle a p ap pase. Pa okipe l. Talè, kounye a la, m, ou konnen kòm m alèz ansanm avèk Loulou, m di Loulou konsa, pou l pale ansanm avèk G-Max pou mwen, kòm mwen wè Mamina pa sou sa, fèmen, a Loulou, m pa renmen sa. A a, ou serye? Kounye a la, mwen di l konsa, pou l pale avèk G-Max pou mwen, pou l di l ke mwen vrèman apresye l, epi pou l konnen, kòm li menm li la bagay, epi di l ke m renmen l, kounye a o l ap pran pòz li pa vle bagay sesi sela. Monique mwen t pela bagay sa m di w G-Max pa renmen fanm nwa deja epi li pa renmen fanm li pa renmen fanm ki sexy. Men kite l pale Loulou. Sa lap di a mwen pou mwen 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 e pa anyen lap di la. E wap met koze nan bouch tifi an pawòl wap mete nan bouch li la. Kounye a la ok mwen m pa gen pwoblèm si m ta vin avèk G-Max li mèt pran nou tout retire nou Santiago mete bò kote m paske ah G-Max m ap fè m de wè. Wè, e non G-Max lan ki nan tèt mwen. G-Max ki nan tèt mwen, e kane nan menm w. Tande, ou pa bezwen vin ap bagay. Èske ou pa ta renmen pou papa w ta gen yon fi epi pou wè papa w byen ap byen viv ap sesi sela? Wi, depi fi a renmen, li renmen fanm nan, kè l kontan, wi m ap dakò. Ya, Ebyen ok, mwen menm m apresye papa w, m renmen l, paske m pa gen moun. Non, m konn li pa renmen fanm nan, men si fanm nan fè l kontan. Ya. Ou vle Ou pa bezwen met pawòl nan bouch li. Pa met, ou pa bezwen met pawòl nan bouch li. Pa met pawòl nan bouch li. Oh. Monique, wè si e pou sa. Kounye a l ap vin di m konsa, oh G-Max p ap renmen m, G-Max pa renmen se sexy, Monique, tande, si e pou pawòl sa yo a, wè, wè. Èske se li k p ap di sa? Bon m di w bagay Briana. Èske Briana, ou pa gen sa pou di m, oh, oh, oh. Non, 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 Sa Loulou ap vin fè m la? Tande, mwen menm ki mennen Monique la, ki fè Monique ap vin la. Oh, oh. Monique fè m konnen, tande. Monique fè m konnen li vini wè l vini la, epi sa se pou G-Max li vini. Tande, tande, le maten, tande, le maten fò m ekri l. Bon m di w yon bagay, si G-Max ere, l ap ere avèk pitit li yo. Pitit li a ankò. Wè, leswa ankò, fò n pale. Dènye apèl la m panse mwen k ba li l. Sa k di w sa? Sa k di w sa? Tout sakrifis sa m ap fè kòmsi pou granmesi pa gen wè mwen Kiyès ki di w se dènye apèl se ou k ban mwen? M al kanpe m al di G-Max Men m di l konsa m pa renmen gason nwa. E lè fini ankò m alèz ansanm avè misye, li pa t janm di m konsa si l renmen m. Ou pa konprann sa m di w? M pa fè wonn pòt la. Dayè toutotan G-Max pa rantre la, wè toutotan G-Max pa rantre la m p ap deplase. Toutotan G-Max pa rantre la m p ap deplase. Non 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 non. Kounye a la kòman mwen sa m ye la. Bon m di w bagay, Loulou pa t Yes! Ok. Dayè depi pitit depi l dakò dayè premye pitit G-Max li ye. Depi l dakò, pa gen pwoblèm. On timoun ou ye, kisa w konnen? Sa w konn de bagay sa yo? Non men si l renmen papi m, m ka pale avèk papi m. Tande, tande. Mwen menm, wè mwen menm, G-Max son nèg m leve ansanm avè l. Wi, tout moun konn sa, w pa bezwen, w pa bezwen, w pa bezwen fè byografi, w pa bezwen fè byografi w la, sa k pou di sa. Ok, bon, men valiz ou bon mèt ale. Non, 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 mèt ale, mèt ale. Non, si w wè, si e pou mwen w te vini a bay mwen menm, kòm se pou G-Max ou vini, ou mèt ale, w a jwenn ak G-Max nan lari, n ap pran randevou nan Kabanya. Ki bò? Non, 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 pran randevou nan Kabanya. Sa w vin di m la? E poukisa w fache, Loulou? Sa k pase? Kòman w fè pa fache a? Bon, m p ap deplase. Men poukisa w fache la? Pa okipe m, m p ap deplase la. Ban m di w, ou pa t dakò dayè e pa pitit G-Max ou ye, oke? Pitit G-Max dakò, li konnen li. Èske w pa dakò ou pa konn ere? Wi, m dakò pou pa yon ere. Li dakò ou pa konn. Sa w vin fè m la? Non, non, non. Non, kòman pa. Enben ou menm nan. Loulou pa t janm di m ke l renmen m non. Non, m pa pou li, men si l renmen papi m e si l ap fè l ere. Pou jan m konn ap pale avè l la, pa t gentan santi ke m renmen l? Ah ah. Depi kilè gason te konn alèz a fi konsa? M gen dwa pa renmen w? N ap 1 è di maten n ap pale, pafwa menm 2 è di maten, dènye apèl la wi. Bon m di w lè sa a m pa ka dòmi m bezwen yon lè enpav. M bezwen yon lè enpav. Ou ekri m reponn ou, ou te ka ekri m pa t reponn ou. Si m kouche m pa ka dòmi nòmalman ou ekri m reponn ou. Li reponn ou? Briana, wè, Men poukisa w kont? Ban m di w poukisa Non, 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 tande. Tande, Monique pa ka di, se mwen menm ki fè Monique ap vin la. Menm kan sa, m te ka toujou vini. Tande, Monique konn wè G-Max sou rezo a sèt. Men kòmsi yo pa t gon lyen, kòmsi M rankontre ak G-Max nan tounaj Dora deja wi. Men Nou fè rankont nan tounaj Dora deja cheri. M al nan tounaj Dora, G-Max te gen tounaj lès la. Poukisa ou pa t rive sou li? Kounye a la se mwen menm ou vle itilize. M pa la avè l. Li pa itilize w. Li ka wè w tankou se frè l. Wi, si l se kouzen w pa konn sa m di w la. E anplis, tande wi, e paske w se zanmi m, epi m di ok m ap di w sa. Bon, m pa, ok, ban m di w ankò, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Nou siprime sa m te di konsa ke pou pale avè l pou mwen, ok? Nou pase trè sou sa. M te just bezwen avèti w ke mwen gen yon. Tande, lè w bezwen wè avèk G-Max, w a mache, mache, mache enfòme pou konnen kibò l gen tounaj. Enben w ap fè jalouzi Louloute. Si w gen kontak li, si w gen kontak li, pran randevou avè l nou al nan kabarè. Jalouzi w ap fè. Men la, la a jamè. Mwen m pa bezwen konn si se jalouzi, si se pa jalouzi. Men la a jamè, ou pa bezwen vin la ankò. Imajine w, m vin la, ou pa konnen si m ap vin la. Men depi w vin la e pou mwen w vini. Sa k di w sa? Men sa k di w sa, sa depi jodi an m pa vin la pou ou cheri, ok? E men tou pa janm vin la ankò. M vin la, kòm m pap vin la. M pap vin la toutotan G-Max pa rete la. Oh oh, tout zen sa yo. Ok, m te konn vini pou ou. Li ka vin la, li ka vin wè papi. Ouvri pòt la pou pou l ouvri pòt pou m soti. Ou pa fè m soti. Non, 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 non. Loulou. Sa kap pran w la, gade lap fè jalouzi. Enben wap marye la G-Max? Talè. Bon li poko di w si l mennaj ou. Jalouzi wap fè? Kòman fè pa fè jalouzi avèk yon gason ye? Jalouzi pou Monique. Oh. Ah bon? Ou selibatè m selibatè. Sa k di w m selibatè? Sa k di w mwen selibatè? Apati de jodi an. Pou stil ou. Epa misye fè l kriye. Pa fè sa Loulou. Men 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 valiz ou, men valiz ou, met ale. Epa w kriye? Met ale men valiz ou. Bay non non. Ouvri pòt la pou li. Non, m pa bezwen. Non, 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 non. E pa kriye, non, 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 ouvri pòt la pou li. Poko. Talè, men nan fè bri. Non, non. Loulou, eh, Loulou, m ap deplase la tande. M pa vle fè bri la. Bò isi a pa konn gen bri non. Bèna, ou pa abitye Loulou, e pa jan w ap wouj. Ou pa abitye avèk bò isi a mwen k pou di w. Bò isi a pa konn gen bri. Men. Sa w vin di la? Wi, tann, tann. Li prale, Loulou, tann. Bon, pou bri m konn tande n ap fè la. Briana èske w pa dakò pou ou pa ta byen renmen pou mwen m avèw Briana pa ka deside. Depi Briana dakò l dakò. Depi w renmen papi m renmen w tou nou ere. Men menm si m dakò ou pa gen dwa fè sa. Ou pa vin di konsa wi wap sesi wap sela e bon timoun ou ye. Men m ta renmen wè pa ki laj li genyen 19 an li genyen epi l timoun li te ka marye wi. Men l pa marye. Ebyen paske paske l pap viv nan gran peyi ah loulou ah ah rete mwen pap sòti la. Ok si w pap sòti mwen banm sòti. Ou mèt te sòti. E ou menm, e ou menm, kòm ki M pa konnen non, bon m ap dekole la. Non, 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 sòti, sòti, sòti. Ou pa vin fè m sòti. Bon dayè m pral sòti. Kite mele m, m ap rete la. Briana ou p ap la? Ebyen Briana mèt rete san. Briana, Briana gen chanm ni, e dotanplis Briana pa ka met moun nan, rantre lòt moun nan chanm ni. M p ap sòti. Pa okipe Loulou tande. Ou mèt sòti. Kite l sòti, mwen m, oh. Ban m valiz mwen. Ban m valiz mwen. Ban m valiz mwen. Non, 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 sòti, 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 sòti. Bay valiz la, Loulou, ba li, ba li, bay sòti, ba li, bay, bay valiz la. Non, sòti, sòti pou ale, sòti pou ale, non. M p ap sòti. Sòti, sòti, sòti. Lage m tande Loulou, m p ap sòti. Tèt misye blese m, mesye, lage m. Ou blese m baz, oh. Tèt misye ap bare mwen. Briana fè Loulou rete tande m pap sòti. Non, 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 lage, lage, lage. Ah, lage m tande baz. Kòmsi Briana, ou dakò mwen menm pou m ta vin pale a Gina pou li. Misye blese m ak zong li wap fè jalouzi mwen e fanm ou ye pa fèm sa tande baz. Loulou vini. Toutotan Gmax pa vini la m pap sòti. Gmax pap vini la jodi a. Lap vini, lap vini menm si li te vini lannwit. Loulou pa fè sa. Sòti vini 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 vini. E kwa ou mèt sòti mwen. Vini vini. Ou mèt sòti. Non non non. Sòti wè m gentan pran rad mwen deja wè wè. Men rad mwen pral sòti. Pa gen pwoblèm. Ou mete m M oblije mete w deyò epi mwen te konn vin la m tande. Pa vre? M pase w te konn vin la m tande wap di m se pou Gmax. Ou mete m deyò lakay ou, pa vre? Wi wi m mete w deyò. Pa gen pwoblèm. Briana, lè m ap vini la kòm mwen gen nimewo w Lè w ap vini, ki bò w ap vini an? Ki bò w ap vini an? L ap vin la? Ki bò l ap vini an Briana? Ki bò? Ki kote? Ou wè m vini la. Pou kiyès l ap vini? Imajine w. Kòman ou pa pi m la? Imajine w G-Max la konnen m vin la ou mete m deyò. Panse l ap kontan avè w? Mèt ban mwen, mèsi bokou. Mèt ale, mèt ale, mèt ale. Pa gen pwoblèm. Briana, ann ale tande. Ann ale. M fè sanm monte m la. Ou mete m deyò lakay ou, pa vre? Wi, m mete w deyò menm. Ou mete m deyò. Pa respekte moun menn. Antanke gason kounye a w ap vin di m konsa o wi. Chè, ti fi a pa respekte moun non. Oh. Mwen m panse w ale deja. Mwen men rad m ap met sou mwen m sòti la. Ok, m pa santre sou sa m pa pran, ou pa bezwen pale ak G-Max ankò. Sa k pase? Se te yon prank m t ap fè sou ou. Kòman prank lan? Yon prank m t ap fè sou ou. Ah, yon ti. Bon, m di yon prank m t ap fè sou ou. Kòman prank ou t ap fè a? Kounye a ou tèlman konn kay la, kote pou bay kamera sa la? Ah ah. Briana ki sale kamera pou mwen. Mwen ki sale. Li te chèche. Chache. Li te chèche, Beni. Si misye gen bèl la. Wi, mwen gen sale kamera. Men. Oh oh. Anmwey! Oh oh. On prank. Depi kilè w te byen a Monique kounya la? Ou menm ki rantre a Monique anndan? Non, tande. Li lè l sòti deyò a, li di m konsa oh. Li di m w ap vini w al benyen. M chita. Kounya lè l di m w ap benyen. Depi lè m ap rantre a. Depi lè m ap rantre a, m gentan di l konsa m pral pran kou. Paske ou pa konnen si m ap vini la kounya. M gentan di wè, Loulou blese m wi timoun. Loulou! M tèlman cho. Ou te renmen men ou pa t janm di m sa. Oh, depi fason m te konn ap pale avè w la ou pa t gentan resanti sa? Hey! Ebyen di tim nan non pou m fèmen. Timoun! Non, non, non. Loulou te renmen m li pa janm di m sa non. Ou pa bezwen lage prank sa. Kòmsi ou pa bezwen lage. Non pou moun yo Non, moun yo pral di konsa pou jan patnè G-Max, pou kòmsi pou fi renmen G-Max, se mwen k ap bay bagay. Non, ou pa bezwen lage. Ebyen di tim nan non. Gwo baryè wi. Kalte prank ki gen pou sa w chwazi fè? Di tim nan. Fò di tim Briana tou wi paske Briana ki vin enstale kamera pou mwen. Li fin enstale kamera epi m di l ann sòti. M di l ann sòti. Ou frape G-Max, men kounya la ou vini, ou met Harmonik pou vin frape m ankò. Di tim nan pou m fèmen kamera a. Sa w vle m di? Tim Monik, tim Briana paske nou de a. Tim Monik, tim Briana. Mèsi Briana. Jan Loulou renmen fè konplis moun wi. Pa gen pwoblèm. Jan Loulou renmen fè konplis mwen poko janm wè kote yo frape l. Timoun m te pare sa pou Loulou. M te pare l pou li. Mèsi Briana. Good job. Yes. Briana byen renmen m pou papa l wi timoun. E Loulou k ap fè stupid wi. Si n te kontan timoun. Si n te kontan pou ti videyo sa. Pataje videyo a, abòne. N ap di èske m byen pran Loulou, kòm Loulou se konplis tout moun, èske Briana te byen fè konplis lan. Epi m panse ke n ap jwenn videyo sa timoun. Pa bliye, ou p ap di yo abòne a chanèl ou an Loulou. Loulou sezi. Kè m pa kontan, kè m pa kontan. Oh, kè w pa kontan. Bon Loulou te renmen m ou pa janm di m sa, w ap fè joko. Kòman yo di sa, jako, jako pye vèt, m pa konnen. Jan m konn ap pale ansanm avè w Rony. Ah, just nou alèz, ou ka di m tout bagay. M ap felisite w pou bote w. Se nòmal, wi, wi, ok. Stil de moun ou ye a, se stil moun sa m renmen. Timoun pase abòne avèk chanèl Loulou Konplis lan. Antouka mwen m pap di l, sa w ap di l mwen, di l mwen. Pase abòne avèk chanèl Loulou Konplis lan. Panse ke lòt semèn yo nan jou yo n ap jwenn lòt videyo. M tèlman cho anndan chanm sa. N ap jwenn lòt videyo. E di Team Monique, Team Briana. Team Monique, Team Briana. Dakò. N ap wè nan yon lòt videyo. A frape w tou.